Hello tout moun, bonjou, bonswa, ou menm k ap gade videyo sa, kèlkeswa lè w ap gade l. Jodi a ankò, se yon plezi pou m tounen pou m vin pale nou sou antreprenarya. Lendi pase, mwen te pale nou sou premye bagay n ap bezwen pou nou antreprann, mwen te di nou se yon ikigai. Nòmalman, se ikigai la ki bay lide avèk konviksyon. Mentnan, se vre ou gen ikigai, se vre ou gen lide, mentnan kisa w ap bezwen pou deklanche antrepriz ou a? Li vrèman enpòtan pou konnen estati jiridik antrepriz ke w vle fè a. Èske se yon antrepriz, yon sosyete anonim, èske se yon koperativ, èske se yon gwoupman enterè ekonomik, e konn gen de miltinasyonal ki ap fè, èske se yon oto-antrepriz, sa nou ka di yon oto-antreprenè, yon moun ki devlope antrepriz li pou kont li. Ki jan de antrepriz ke w vle fè? Answit, ou bezwen konnen tay antrepriz ou vle fè a. Jounen jodi a, an Ayiti, yo pale de 3 kategori dantrepriz. Yo pale de mikwo-antrepriz, ke Lafrans, yo rele l très petite entreprise. Li konstitiye de 1 a 5 pèsòn. E se yon antrepriz chif dafè li pa depase 2,5 milyon goud. Answit, dezyèm kategori a, yo pale de petite entreprise ki gen de 5 a 20 pèsòn, se de salarye. Epi, yo di ke chif dafè antrepriz sa a li menm, li pa depase 20 milyon goud. Answit, yo pale de mwayèn antrepriz. Mwayèn antrepriz yo, yo menm, yo gen ant 20 a 100 pèsòn, chif dafè yo pa depase 50 milyon goud. Gen yon kategori jeneral ki anglobe 3 kategori antrepriz sa yo ke yo rele MPME, ki se mikwo, peti e mwayèn antrepriz. Yo di depi w soti ant yon salarye a 100 salarye, ou soti ant 2,5 milyon goud a 50 milyon goud, ou nan kategori yon MPME. Se ki tay antrepriz ke ou vle devlope? Ou gen yon pakèt stad pou swiv nan kreyasyon antrepriz ou an. Se pa annik ou leve maten ou fè yon antrepriz epi menm moman ou fè antrepriz la, ou vle pou te gentan rich, pou te gentan gen tout yon pakèt lajan, pou te gentan plen lajan. Gen yon pakèt stad a swiv. Ou soti nan stad ideyasyon, kreyasyon, ou pase nan stad amòsaj. Amòsaj se ke ou lanse, ou teste biznis lan. Pou w pase nan stad akselerasyon. Akselerasyon, pou mete vitès, pou ogmante vitès e antrepriz la. Si se aksyon ke w ap diplike, oubyen w ap akselere, w ap ogmante envestisman yo, ou lanse, ou akselere. Apre pou pase nan stad kwasans, kote ke antrepriz la li menm l ap pran gwosè, ok, kote ke antrepriz la menm l ap pran teritwa. Antrepriz la ap ogmante aksyon li yo. Epi apre pou tonbe nan stad devlopman. Nan stad devlopman se kote antrepriz la li menm li chita e ke antrepriz la l ap fonksyone, l ap kreye, l ap inove, l ap mete lòt bagay, l ap vini avèk lòt detay. M p ap kontinye plis, rete konekte sou paj mwen an pou nou ka kontinye pale plis sou kesyon antreprenarya, motivasyon ak anpil lòt bagay. Mwen espere ou te aprann nan ti videyo sa. Kenbe djanm tout moun. Ikigai.